Donk sispann blofè moun, pa bay manti. Pa gen mwen menm sa ki pwoblèm sa genyen? Ok, bon ki pwoblèm sa genyen pou Moy di ke Kitèl se moun li, wi Jovenel Moïse te aksepte pou ke yo te bay pati pitit Desalin ministère de l'intérieur. Sa kap deranje la repiblik? Ariel Henry di bagay, Ariel di sa, apa m di nou, pa gen ankenn rezon yo ka wete Kitèl la otant fwa Ariel ankò premye minis. Paske se mo Jovenel te gen avèl. Jovenel pat konnen l tap asasine. Men misye di kèlkeswa gouvènman kap vin la, ministère de l'intérieur nap bay Moy li. Ou wè m premye fwa m di sa. Paske mwen konfime sa m di a. E m di l pou la premyè fwa. Donk pa bay moun manti. Poukisa wap blofe moun, pase sou kote. Pa gen anyen k deranje nan sa. Dayè pou pran pouvwa fò w nan pouvwa wi sa pa deranje non. Dayè nou pa gen kapasite vre pou n ranvèse. Ebyen pou pran pouvwa ou ka toujou nan pouvwa men pa blofe moun. E pa kont ke n gen a pèsòn moun men di verite a. Kisa k deranje? Pa gen anyen k deranje non. Apa Ricard Pierre nan ministè bagay la plan SDP? E kisa k deranje? Mwen menm Theriel Thelus wi je l'assume Ariel Henry misye kèlkeswa moun ki pwòch Ariel Henry mande l si sa te tap di la se manti. E sa t fè m sot di talè a misye respekte Jovenel Moïse paske se te son mo. Kèlkeswa gouvènman k ap monte a fòk nou bay pitit Desalin ministè de l'interieur. Sa di m pa wè kisa mwen ap kache bay manti lè sa w vin mwen menm kòm TT lòske m vin gen verite a dayè w wè m pa janm pale sou sa. Lè m vin gen verite a m vin pa pran w oserye ankò. Paske w ap blofe m kòm sitwayen. W ap blofe pèp la kòm sitwayen. Ou janm wè Moy pale? Bon, ok, on nèg ki pwòch Moy mande Moy si chak fwa l pral fè on ti atak pandan dènye tan sa yo, si l pa pale Ariel. Si l pa di Ariel, m pral ba w on ti frap wi, pa enkyete w. Se pou opinyon an n ap travay. Mesye, ann fè peyi. M pa gen kont a pèsòn. Men peyi n ap fè. Si n ap fè peyi, ann fè peyi. Si n pa fè peyi tou, fè demagoji. M pa gen kont ak moun mwen menm. M jis di n verite a. C'était le mot du président de la République. M p ap chanje misye. Alò n panse si Kitèl te ka chanje fasil, depi skandal kidnaping nan pa t ap revoke misye? Men byen si misye te dwe revoke. Men c'était le mot du président. Donk ann pa blofè moun. Sa di afè moun k ap joure, di betiz, sa pa enterese m. Dayè m pa janm pale sou sa. Jiskaske m konfime l se vre e m di l jodi a. Sa di, poukisa chak fwa w poze mwen kesyon sou sa, epi l tonbe rale CV Kitèl e pa sa n mande. Sa pa enterese m, dayè m pa t menm konn Kitèl avan. Sa enterese m kounye a paske misye okipe yon gwo pòs de responsabilite. E se pa pou san rezon yo te fè l. Se paske Jovenel konnen ke youn nan nèg ki ka valide eleksyon ke l te vle fè a, se t ap Jean Charles Moïse. Se kòmsi yo bay misye bèl devan. Se sa ke Jovenel te swete. Ba li bèl devan. Montre l ke monchè, oh ou gen ministè enteryè nan men w la, tout bagay rilaks. Alòske nèg yo konnen se pa vre, paske yo mete, se yo menm ki mete pifò ajan egzekitif enterimè yo e pou yo l ye. Ann pa fè sa. E gen ti ankèt m ap mennen sou dwàn lotbò a, Kap Ayisyen. A gen ti ankèt m ap mennen sou dwàn nan wi. E m gon ti bagay m ap chèche nan nò, nan dwàn nan, nan dwàn nan. E pa kont nou gen ak pèsòn moun. Men se verite ke nou vle etabli pou n sispann blofe moun paske nou gen yon peyi k ap fini, fò n chèche moun. Sa di ke se pwoblèm nan sa. E pa anyen, e pa kont ke n gen ak moun. Poukisa? Dayè m pa kab atake moun ki sanble m. Negatif. Men mwen menm, m gentan bliye nèg sa yo, m bliye yo. E m gentan wè n pa gen espwa ladan yo. Sa di Moy se ta dènye zèl kat ke n ta kenbe. Men Moy pa ka bay n kou nan do tou. M pa gen pwoblèm a Moy. M pa gen kenn pwoblèm pèsonèl avè l. Men si tout nèg yo gentan gaye epi ou menm tou ou la, epi w ap blofe moun, di non w pa la alòske w konnen w la. Lè yon nèg di Moy paske tout moun renmen Moy ki fè l ka desann pon wouj. E pa vre. Pou ou wè Moy janm ka denonse ensekirite nan peyi a vre, l pa kapab. Sou pretèks ke non, e pa nèg sa yo ki pwoblèm nan. Ok yo pwoblèm nan paske yo k anpeche m sikile. Kounya m pral kòmanse chèche lòt pwoblèm yo tankou dam sa t sou ekran se youn nan pwoblèm yo tou. Rete branche paske gen ti bagay n ap chèche sou li. Men nèg ak zam k ap touye m nan se pwoblèm nan li ye paske zam nan nan men l. Ou toujou ap montre ke non touye entèl e pa li k pwoblèm nan. Ou p ap janm denonse bandi yo. Kounya w pral di m se paske ou sèl lidè pèp la tèlman renmen ki fè w ka desann al nan je 9. M p ap pran l nan men w. Fòk ou di bagay yo jan l ye. E pa kont nou gen ak pèsòn moun men peyi a difisil. Si peyi a difisil, fò n chèche omwen yon bagay pou n konnen kisa bagay lan ye. E pa kont nou gen ak moun, e n pa gen kont a moun. M pa di w, pa egzanp, menm lè tranzisyon an, m sonje ti vòys sa, m te pase l yè. Gade sa t pase. Nan rankont sa yo, nou fè anpil konpwomi pèp ayisyen. Nou te mande pou te gen yon tranzisyon 1 an, aprè anpil diskisyon, nou jwenn yon antant, pral gen yon tranzisyon 2 zan ki pral fèt nan peyi a. Pitit Desalin te di li pa vle. Premye bagay m konn de Rony Colin, l te bòs Lidò la. Mande Lidò la konbyen kòb Rony Colin envesti nan li. Ann vanse. Premye minis. Ebyen, nou pran konpwomi, e konpwomi sa a, se ke nou dakò pou yon premye minis kounye a. Paske, se sa nou pa t vle premye minis, men tout moun yo, tout sektè yo, yo di fòk gen yon premye minis. Lòt bagay ankò ke nou dakò, nou te di pou te gen yon gouvènman 10 moun, e ki di 10 minis, 10 ministè, finalman, nou jwenn yon antant pou genyen 13 ministè. Apre sa, tout moun dakò nèt pou n ale nan kou de kasasyon. On sèl gwoup moun ki pa dakò, se Lavalas, ki yo menm, yo toujou kenbe e gouvènman de sali piblik yo an. Sa m di, si yon moun gen fòs pa w ou ka enpoze sa, ou mèt fè l. Men nou te vle rete pi pre konstitisyon an, e m sezi wè, moun kou kasasyon te rann sèvis, se yo ki pa vle wè. Èske gen tranzisyon an? Sa vle di, kòm lidè politik, ou te fin pran pozisyon sa a, Jovenel pa la, fòk ou te kontinye ap klewonnen l. Donk gon bagay ki pa mache. Fò nou pa kòmsi parèt zonbi. Sa di Moy te sipoze kontinye ap defann lide d'une transition de 2 ans. Cour de cassation depatcha. E youn nan moun Moy te gen nan pòch li kòm prezidan se te Madam Coq, alòske non l site nan touye Jovenel la tou. Konplo t ap fèt pou asasine Jovenel, non l site ladan l. E Moy te menm pran radyo sou Karayib, m t ap tande l, pou l ap defann Madam Coq. Nou bliye pati sa yo tou. Sa di ke peyi a difisil. Mwen menm, m di nou yon ti bagay. M swete ke Ayisyen ki sitou an Ayiti reflechi anpil bagay. Ayiti bezwen yon moun, Ayiti bezwen yon lidè, men reflechi ak chwa ke n ap fè yo. Paske souvan sa nèg yo di lajounen e pa yo li yo di nan nwit. E sa nèg yo di dèyè mikwo a, se pa souvan aksyon sa yo poze dans le réel. M pa gen kont ak pèsòn. Men m di w m ap chèche yon nèg ke m ka fè yon minimòm kredi jodi a. Paske tout gen grenn zen zanno yo kay òfèv. M klè sou sa. Sa di gen deba m pa menm bezwen al antre sou yo. M apresye Moy pou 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 foug misye. Men gen anpil bagay tou Moy ap kache peyi a ke l pa janm devwale yo. E toutotan w sot pi wo w pran pi gwo so. Gen ti bagay pito se kounya n konnen yo olye se lè n rive nan pi wo nivo pou n konnen yo. Lè sa n pral regrèt pou tout vi nou. Paske chak pa n pèdi nan peyi an Se an reta nou mete peyi an reta pou omwen 25, 50 an. Ou wè jodi an la, sa nèg tèt kale yo fè nan peyi a pandan omwen 10 an, pandan 10 an anviwon, n ap bezwen prèske 50 an pou n repare tò ke nèg yo fè peyi a. Fò n reflechi. Pandan 10 an wi, tò ke nèg tèt kale fè peyi a, n ap bezwen prèske 50 an pou n repare tò sa yo. Sa di n pa ka fè nenpòt bagay ak peyi a jodi a. M konnen ke gen anpil menas, anpil risk, entimidasyon, etsetera. Men, jodi an, farin nan pa dwe vin nan menm sak. Fòk gen de sitwayen sakrifye ki pou di mesye non, sètase. Li pa nòmal. Li pa nòmal. Paske, m souvan raple sa. Alò, panse jodi an, mwen menm Theriel Thelus, ki t ap swiv on fanm nan tranp Rosemila Sainvil Petit Frère, kòm mè de Lakayè, ki te, ou te santi ke te gen on diskou menm jan ak tout lòt nèg yo k ap defann pèp. E jodi a? Kote, kote Rose? Tu es là Rose? E vye moun nou wi. Asime betiz ou. Kote l? Asime betiz ou. Paske nou pa ka ap trennen pèp la la n ap pale de pèp. Anben yo tout ap di menm bagay. Tout moun ap di menm bagay, ap pale de pèp. M pa ka di l sou gwoup yo, m pa ka di l nan radyo, men lè m nan mitan nou la, m ka di l nou fout mechan. Depi 86 nou antere pèp la. Nou konn tout sa pou nou fè pou nou soti. On pwoblèm lidèchip. Tout moun ap goumen pou lidèchip, se yo k pou devan. Tout moun bezwen chèf. Men nou pa janm wè popilasyon an k ap soufri. Nou pa janm wè yo non, nou pa janm panse avèk yo. 22 janvye nou mete yo nan lari, m p ap janm bliye sa. Douvan aksyon sa yo poze dans le réel. M pa gen kont ak pèsonn. Men m di w m ap chèche yon nèg ke m ka fè yon minimòm kredi jodi a. Paske tout gen grenn zen zanno yo kay òfèv. M klè sou sa. Sa di gen deba m pa menm bezwen al antre sou yo. M apresye Moy pou pou foug misye. Men gen anpil bagay tou Moy ap kache peyi a ke l pa janm devwale yo. E toutotan w sot pi wo w pran pi gwo so. Gen ti bagay pito se kounya n konnen yo olye se lè n rive nan pi wo nivo pou n konnen yo. Lè sa n pral regrèt pou tout vi nou. Paske chak pa n pèdi nan peyi an, se an reta nou mete peyi an reta pou omwen 25, 50 an. Ou wè jodi an la, sa nèg tèt kale yo fè nan peyi a pandan omwen 10 an, pandan 10 an anviwon, n ap bezwen prèske 50 an pou n repare tò ke nèg yo fè peyi a. Fò n reflechi. Pandan 10 an wi, tò ke nèg tèt kale fè peyi an, n ap bezwen prèske 50 an pou n repare tò sa yo. Sa di n pa ka fè nenpòt bagay ak peyi a jodi a. M konnen ke gen anpil menas, anpil risk, entimidasyon etsetera. Men, jodi an, farin nan pa dwe vin nan menm sak. Fòk gen de sitwayen sakrifye ki pou di mesye non sètase. Li pa nòmal. Li pa nòmal. Paske M souvan raple sa. Alò panse jodi an, mwen menm Theriel Thelus, ki t ap swiv on fanm nan tranp Rosemila Sainvil Petit Frère, kòm maire de Larcayen, ki te, ou te santi ke te gen on diskou menm jan ak tout lòt nèg yo k ap defann pèp. E jodi a? Kote, kote Rose? Tu es là Rose? E vye moun nou wi. Asime betiz ou. Kote l? Asime betiz ou. Paske nou pa ka ap trennen pèp la la n ap pale de pèp. Anben yo tout ap di menm bagay. Tout moun ap di menm bagay, ap pale de pèp. M pa ka di l sou gwoup yo, m pa ka di l nan radyo, men lè m nan mitan nou la, m ka di l, nou fout mechan. Depi 86 nou antere pèp la. Nou konn tout sa pou nou fè pou nou soti. On pwoblèm lidèchip. Tout moun ap goumen pou lidèchip, se yo k pou devan. Tout moun bezwen chèf. Men nou pa janm wè popilasyon an k ap soufri. Nou pa janm wè yo non, nou pa janm panse avèk yo. 22 janvye nou mete yo nan lari, m p ap janm bliye sa.